Jodi a se 18 janvye 2024, nouvèl yo anpil ann Ayiti kou lòt bò dlo. E maten an nou pral pase plis tan nan domèn imigrasyon, byen ke nou di w nou t ap kite imigrasyon pou nou ba ou leswa, men jodi an la a nou genyen enfòmasyon ki trè nesesè pou ke n pataje avèk ou, paske nou konnen gen yon reyinyon ki te fèt nan Mezon Blanch, medam e mesye, kote Prezidan Joe Biden li te reyini avèk ansyen, avèk responsab nan Sena, nan Kongrè a, donk espesyalman, donk sa yo ki responsab nan Repibliken yo, responsab demokrat yo ki nan Chambre des Représentants e nan Sena, li te reyini ak mesye yo nan Mezon Blanch pou yo te kab jwenn yon akò, yon konsansis, donk yon akò biparti, biparti konsènan dosye k ap pase, donk sitiyasyon nan fwontyè la, dosye imigrasyon. E dosye CBP One, dosye pwogram Biden, etc. Mwen te deja fè w pa de enfòmasyon sa a, men nou pa t ko konnen ki sa k sòti kòm rezilta rankont lan. Ebyen, maten an, mwen genyen enfòmasyon an ki tonbe, nou genyen rezilta e rankont la, sa k tonbe antre Prezidan Joe Biden avèk mesye yo, mwen pral pataje pou ou menm. E nou gen yon gwo etid egalman yo fè sou domèn kantite moun ki ap viv ilegal Ozetazini. Se bagay k ap fè w mete de men nan tèt pou wè kantite moun ki ilegal e kisa yo reprezante nan ekonomi amerikèn nan e si tout bon vre Ameriken ka mete ilegal deyò. Kòm Donald Trump li gen kòm pwojè si l te vin prezidan, byen sur, si l te vin prezidan, men l p ap vin prezidan, donk li t ap mete tout moun ilegal deyò, ou pral wè maten an ki katastwòf ki pral genyen si tout fwa yon bagay konsa ta rive fèt. Nan dosye peyi Dayiti, nou gen Guy Philippe ki kontinye ap bay tèt chaje, gwo pale anpil, e Premye Minis Ariel Henry oblije donk konvoke lame a, mete lame a bò kote l, si tout fwa e bagay la ta vire dwòl pou li menm. Bagay yo, yo anpil. Nou pral pataje yo ansanm avèk ou maten an, medam e mesye. Si w apèn vini sou chanèl YouTube sa, mwen ankouraje w pou w kapab abòne. Abòne se fason pou w kapab sipòte travay la. Abòne se fason pou w kapab ou menm rete branche tou a chak fwa mwen menm mwen monte e yon videyo pou kapab genyen enfòmasyon an, medam e mesye. Paske nou menm nan domèn imigrasyon, nou bay tèt nou disiplin sa a pou ke nou toujou kenbe w enfòme nan bon tan kou nan move tan. Donk se pa mwen menm ki di l, tout zanmi yo kapab wè l, menm si tout moun ta kraze gagè, nou menm n ap kontinye rete la pou nou kapab ba ou detay, ba ou enfòmasyon. Abòne e fè sa koulye a. Pandan w ap gade videyo a, gade adwat, w ap wè yon bouton ki an nwa, ki make suscribirme. Sa se espanyòl. Si l te an anglè, l t ap make subscribe. Si l an fransè, l ap make s'abonner. Klike sou bouton sa. Lè w fin klike sou li, w ap wè l gen yon ti klòch bò kote l. Klike sou ti klòch la tou. Sou ti klòch la, w ap wè lè w abòne, otomatikman l pase sou premyè opsyon an. W ap wè flèch la sou dezyèm opsyon an. Retire flèch la sou dezyèm opsyon an, mete l sou premyè opsyon an ki se tout. Sa vle di, chak fwa m monte yon videyo, w ap jwenn notifikasyon an. Epi pa bliye, lage yon like anba videyo sa a. An nou antre dwat nan detay yo, medam e mesye. An n fè yon ti rezime de Ayiti a dabò, paske nou pa p fè anpil tan ladan l. E se imigrasyon k ap pran tout tan maten an. Ou mèt poze w sou nan pwogram Biden nan CBP, w ap bezwen konnen èske Biden livre pwogram nan? Èske l livre CBP? Paske se nan rankont sa k t ap fèt lan pou n konnen kisa k te pase. E si w wè m pran maten bonè la pou ke m ba ou enfòmasyon konsa, se ke l enpòtan. Donk, ann Ayiti, bagay yo kontinye fè anpil pale anpil. Donk, nan Wanament, gen yon moun ki mouri nan domèn, nan dosye revolisyon Guy Philippe li menm, li anonse e ke tout Ayiti anbrase a. Ankò m ap redi, se pa revolisyon Guy Philippe, se yon revolisyon ayisyèn, yon revolisyon popilè. Nou vle sa a klè pou Leta ameriken, Leta fransè, Leta kanadyen, Leta ewopeyen. Donk se le pèp ayisyen ki fè revolisyon l, men fòk gen yon lidè. Si n bezwen leve kont, leve kont tout pèp la. Kapab gen yon 2% Ayisyen k ap byen manje nan pouvwa ki kont revolisyon sa a, men menm nèg bandi yo, yo oblije pou revolisyon sa a. M ap di w pou kisa. Mesye sa yo, yo la pou yo mouri. Tout tan moun ki ba yo zam yo gen pouvwa nan men yo. Ha! Mesye ki gen zam nan men yo, yo la pou yo mouri toutotan moun ki ba yo zam nan la toujou. Si moun ki ba yo zam nan pa la, nèg sa yo yo menm, yo gen chans yo. Men tout tan moun ki ba yo zam nan la, nèg sa yo, yo menm se lamò ki rezilta a pou yo. That's why, yo menm yo ta renmen peyi a chanje pou moun ki ba yo zam yo pèdi pouvwa. Paske tout tan moun sa yo gen pouvwa, yo menm yo pa ka depoze zam, si yo depoze zam, y ap touye yo. Sa vle di nan ka sa a, e moun k ap touye a pa vle mouri li menm, sa vle di nan ka sa a, menm bandi ta renmen peyi a, ta renmen bagay la chanje bout. M pa konn se chanje pou li, but bagay la chanje bout. E Guy Philippe, li bay kè sote. Kè sote a se ke Ariel Henry te oblije deplase al nan lokal FADH la. Ariel Henry deplase l al nan lokal la pou l kapab gen kontwòl lame a, mete lame a o sèvis li pou kapab ba li sekirite, medam e mesye. Paske Ariel konnen otomatikman Guy Philippe li anonse bagay la, jan l anonse l la, enben bagay la kapab dwòl, nan ka sa a Ariel oblije al mete lame a o sèvis li. Men gon bagay nou bezwen konnen. M ap di ke revolisyon sa a gen plis zam ke ni leta, ni polis, ni lame. Alò lame a m pa konn si yo gen zam. M pa konn wè sa pou yo, sa yo fè, paske men lame m konnen nan yon peyi se pou pwoteje peyi w, pwoteje fwontyè w, men m wè nou nan Wanament nou pa t wè lame. Nou pa menm ka rekonèt vrèman si gen lame, paske se te la pou yo te afiche yo, men yo pa t la. Ebyen medam e mesye, si toutfwa Guy Philippe vle fè revolisyon an, Paske m ap di w ke gon jan nou kòmanse twò frèt. Revolisyon ta dwe kòmanse ekstrèmeman chod. Epi petèt pi devan l te kab diminye lè Ariel ale. Men nou kòmanse frèt. Pèp la vrèman pa sou sa. Paske si te gen revolisyon, m pa kwè Ariel Henry te ka deplase al nan lokal FADH. Li t ap difisil. Èske w sonje 2004? Si w pa genyen nan men w idantifikasyon w rat pa kaka, sourit pa travèse, yon foto Aristide, ou p ap, ou gen kote w p ap ka pase. Nou sonje sa? Revolisyon se sa! Alò, sa vle di, si Ariel ka desann trankilman avèk de twa grenn machin li yo, l al nan lokal, l al fè bagay, se paske poko gen revolisyon vrèman, gen anons lan ki fèt, men poko gen revolisyon. N ap tann. So, nan Jakmèl, gen yon ekip FADH tou, ansyen militè demobilize, yo menm yo di yo prè pou yo rejwenn Guy Philippe e yo mande tout pèp la pou yo mobilize pou yo rejwenn Guy Philippe nan revolisyon ke ki anonse a. N ap kite sa byen rapid pou ke n kab rantre nan domèn imigrasyon, paske mwen te kòmanse l, fòk mwen fini l. E si nouvèl la li menm, li tonbe, kiyès ki pou bay li, fòk mwen ban nou l. Enben, kisa k diskite dans la Maison Blanche konsènan, enben, rankont sa ki te fèt nan Mezon Blanch lan, medam e mesye, nou prale maten an. Nan rankont lan, rapidman, nou prale nan rankont lan pou m ka ba w, alò, dènyè bagay ki tonbe yo konsènan pwogram Biden nan, jan Joe Biden kanpe la a, nou pa konprann sa k ap pase. Donk, rankont lan, gen yon desizyon, gen yon seri de desizyon ki pran ladan l, yo pa vrèman pibliye pou nou. Yo pa vrèman pibliye, men gon rezime de la a, de tout rankont lan. M pral pase rezime a pou ou menm, byen rapid. Ok, èske m deja bon? M ap set up kèk bagay, ou konprann? Pou ke teknoloji a pa bat mwen. Ok, vwala guys. E jan w kapab wè nou gen mesye a, ki se Joe Biden, men misye, se mesye a sa, tout moun konnen figi sa, menm nan dòmi yo reve li. Vwala, donk, prezidan Johnson, Mike Johnson, nou konnen Johnson, li se prezidan chanm dè reprezantan an, ki domine, ki gen plis repibliken ladan l ke demokrat. Jodi a se 18 janvye, ebyen men kòman rapò a li menm li tonbe. Prezidan repibliken chanm prezidan repibliken chanm reprezantan Mike Johnson li pase, li prese mèkredi yè la, li vrèman mete Joe Biden nan yon près. E yo kenbe Joe Biden an bon kreyòl nan kòlèt pou ke Joe Biden remanye oubyen repase e politik imigrasyon ke li menm li genyen an. Li prese Biden pou l repanse politik amerikèn an matyè imigrasyon nan reyinyon ki te fèt avan yè la nan Mezon Blanch la pou ke yo menm yo kapab apwouve sa n rele finans pou lagè ki an Ikrèn e gè ki an Israyèl. E kounye a nou genyen la Siri, nou gen Irak, nou gen Iran k ap frape, gè tout kote. Repibliken Kongrè a, yo jiska mentenan, yo bloke finans ke administrasyon Biden nan, li menm li mande pou gè Ikrèn nan. Yo kontinye fè tèt rèd, kou di, pou ke yo pa debloke lajan pou administrasyon an ta jwenn pou l kapab ede peyi sa yo. Epi, non sèlman sa, yo menase enpoze yon fèmti pasyèl egalman a gouvènman. E bagay sa yo pa pase deyò, sa m ap di w la yo, yo pase a lenteryè de Mezon Blanch, se kay lyon an menm. Jan Jimmy Danger ta di l, se kay lyon an menm y al manyen, excusez-moi l'expression, testikil lyon an. M jwenn mo a, m pa bezwen eskize w ankò, e men kreyòl m ta pral di li. Men se kay lyon an menm repibliken yo ale, y al manyen testikil lyon an, kay lyon an. Yo di Joe Biden, si toutfwa li pa remanye politik imigrasyon li an, yo p ap apwouve alò e pwojè pou ke li menm li kapab finanse gè ki an Ikrèn. Mike Johnson deklare aprè reyinyon an ke li te di Joe Biden ke Lèzetazini bezwen yon chanjman politik sibstansyèl nan matyè imigrasyon. Se sa l di Joe Biden. Li raple Joe Biden ke Lèzetazini bezwen yon chanjman grandyoz nan domèn imigrasyon. Li kalifye egalman devan Joe Biden sitiyasyon sa k ap pase nan fwontyè Etazini avèk Meksik lan kòm yon katastwòf e a se ki yon katastwòf imanitè epi yon katastwòf tou a sa k rele sekirite nasyonal. Yon katastwòf imanitè paske yo tout moun konnen se pa Joe Biden ki mete yon bato k al pran moun yo mete Meksik. Se pa Joe Biden ki voye avyon al chèche moun yo vin lage nan fwontyè la Meksik. Alò, nan ka sa a, yo menm tou, yo un petit peu konsyan. Repibliken yo, yo martele Biden. Yo martele l, yo boulvèse l, yo chire l pak an pak nan sa k gen pou wè ak domèn imigrasyon. Lè w ap li fraz sa a, ki sa w wè ladan l? Ou wè la Mezon Blanch cho, diskisyon cho, li vire tèt anba, nèg frape pye atè menm pou ke yo di Joe Biden, vle pa vle, fòk kesyon fwontyè fèmen, fòk pwogram pawòl ou a kanpe, san sa nou menm nou p ap fè yon pa kita, nou p ap fè yon pa nago. Kesyon imigrasyon an, li devni egalman, medam e mesye, yon pwen cho nan domèn, nan kesyon eleksyon an ki genyen nan peyi Etazini la aktyèlman. Biden ki se yon demokrat genyen pou l afwonte enben mesye a ki se Donald Trump ki se yon repibliken an di nan domèn eleksyon sa yo. Nou kapab wè la a ke Joe Biden jiska mentenan l ap fè kou rèd, l ap fè di, li poko vle lage bay 2 grenn pwogram li genyen yo, ki se pwogram Biden nan ke l gen pou 4 peyi sila yo, ki ede l anpil evite katastwòf nan fwontyè la avèk TBP, CBP One nan. Te gen anviwon 10 milyon imigran san papye ki t ap viv Ozetazini nan 2021, jodi a la a, ki deja ranfòse. Politisyen de kote yo, de ale politik amerikèn yo, y ap tante depi plizyè dizèn dane, ane, pou yo kapab refòme imigrasyon, men jiska mentnan, san siksè. San siksè. Arestasyon migran pa ajan fwontalye amerikèn yo, yo rive jiska 11 mil nan yon sèl jounen an mwa desanm nan. Èske li pa fè travay li? Li fè travay li. Nan yon sèl jounen, yo rive arete 11 mil imigran. 11 mil imigran yo rive arete, donk nan yon sèl jou, nan mwa desanm nan, medam e mesye, selon responsab yo, donk ki atenn yon rekò enkonparab. Nonb arestasyon yo tonbe an mwayèn 6400 pa jou yon semèn nan fen de desanm. Sa vle di, il y a des efforts. Il y a des efforts qui sont faits. Paske s'il y avait pas d'effort, donk ce chiffre ne diminuera pas. Men chif la li vin diminye paske Joe Biden sòti la 11 mil jiska 6400 moun yo rive arete nan fen mwa desanm. Biden, li te chèche refòme sistèm imigrasyon ak yon pwojè de lwa ke nou tout konnen nan nan debi manda l la, men repibliken yo, yo opoze. Jiska mentenan, refòm imigrasyon an, repiblik yo poko janm vle apwouve l, men yo stil ap di a Joe Biden merite yon refòm. Men, refòm yo menm yo vle a, se refòm pa yo a, ki se refòm chasse aux sorcières la. Refòm imigran pa ladann nan. Se sa ke yo menm yo bezwen. Biden mande 61.4 milya oubyen bilyon, 61.4 milya dola finansman siplemantè pou l kapab ede founi zam a Ikrèn e rekonstitiye estòk ameriken pwòch de gè yo avèk Lawousi. Fon yo mande pou Ikrèn yo, yo fè pati de yon demand siplemantè ki gen ladann egalman 14 milya dola pou Izrayèl, 13 milya dola pou pwoteksyon fwontyè. Donk Biden bezwen 61.4 milya de dola. Mezanmi, nèg sa yo konn chif. 61.4 milya de dola. Milya guys, li gen 9 zewo. 9 zewo. Ok, 61.4 epi met 9 zewo dèyè l. Sa bay 61.4 milya de dola. Se kòb ou ta al nan ti palè k gen Pòtoprens lè l potko kraze a. Ou mete tout kòb sa anndan l, l ap plen, epi deyò a ap toujou gen espas pou yo met kòb toujou. Milya pa, 64 milya pa yon kote pou yo ta gade l, kòb sa. Kòb sa se sèlman an chif li ka egziste, paske kòb sa ou pa ka wè l fizikman. E pa kòb ou ka wè fizikman. E fò ta gen plizyè kamyon, anpil kamyon yo full kamyon a biyè k ap pote kòb sa yo. E nenpòt 10 kamyon full a biyè pou al pote kòb sa bay Joe Biden. Manman! Mezon Blanch deklare ke, wè sa k fè m kontinye nan nouvèl la, paske genyen enfòmasyon ki trè enpòtan anba a, ki gen pou wè avèk dosye sa a, paske gen bagay Biden di la k pa klè, gen bagay Kongrè a di tou ki pa klè, ki montre n ke nèg yo jwenn yon akò, Papa Bondye konn ki sa l ye. Mezon Blanch deklare ke Biden li trè optimis lè y ap pale de yon akò, yon poupale biparti. nan Sena a sou demann finans la. Prezidan an, li mande Kongrè a pou yo kapab founi rapidman fon siplemantè pou yo kapab soutni Ikrèn, voye yon sinyal fò de detèminasyon Lèzetazini. Prezidan an egalman, li klèman endike ke nou dwe aji koulye a pou n ka leve defi sa yo nan fwontyè la. Mezon Blanch deklare nan yon kominike li eksprime angajman l pou l pavni a yon akò bipatizan, men ni. Men ni. Se la m te bezwen rive ak nou an, pou n tande e pou m kab di nou menm, silvouplè, kontinye lapriyè. Lapriyè w gen efè. E nan non Bondye David la, nan non Bondye Salomon an, nan non Bondye pa m nan m ap sèvi a, vle pa vle pwogram sa pa ka kanpe tout tan w poko apwouve. Donk, Joe Biden eksprime ke li menm, li ouvè pou akò biparti a. Li ouvè. Li ouvè. Mezon Blanch deklare ke yo eksprime angajman yo pou yo kapab jwenn yon akò bipartizan sou politik fwontyè la e nesesite resous siplemantè nan fwontyè la. Yo deside, Biden, Mezon Blanch di, li menm avèk Repibliken yo, y ap jwenn yon akò. Pa bliye kisa Repibliken yo mande. Li mande pou Biden elimine dosye CBP One nan fason moun ap vin mande azil nan peyi an. E l mande pou Biden tou kanpe pwogram pawòl imanitè la paske yo reyalize ke Joe Biden li abize dwa ke l genyen pou l bay moun pawòl. Yon kolaboratè Johnson deklare ke oratè a te dakò avèk nesesite pou gon tèt a tèt kont prezidan la Rous lan ki se Vladimir Putin. Men l te estime ke sekirite nan fwontyè amerikèn nan, li se te yon priyorite ki te plis elve. Se te yon priyorite ki te plis elve. Prensipal demokrat nan Sena ameriken an, Chuck Schumer, ki se prezidan an, li deklare ke li gen yon akò, yo jwenn yon akò nan reyinyon ki te fèt sou kesyon fwontyè la ak finans Ikrèn nan. Mezanmi, yo poko deklare di kisa l ye. M bwè ti dlo. Donk, gen yon bagay ki sòti, gen 2 nòt la pou mete e pou mete aksan sou yo. Biden, Mezon Blanch, yo eksprime angajman yo pou yo ka pavni a yon akò bipatizan. Yon akò bipatizan, sa vle di yon akò mwen dakò l ou dakò l. E dezyèmman, medam e mesye, pi gran, pi, anmen, nèg ki an tèt lan ki se Chuck Schumer nan Sena a, misye di nan rankont ki fèt la, yo jwenn yon akò. Li bon pou ke w rete tande l, pou w ka konprann li, e pou n rete tann li. Pa bliye, pa bliye kisa mesye yo mande. Arete CBP One, arete pawòl imanitè, e Chuck Schumer li menm, li deklare ke yo jwenn yon antant. Èske nan antant sa a, Repibliken yo finalman dakò, donk Biden ki genyen yo menm yo pèdi, ou di mwens èske Biden aksepte di, pa gen pwoblèm ti mesye, sa nou mande m nan, m ap ban nou l. Mwen menm, medam e mesye, mwen poko gen repons la. Men w konn sa m ap fè la a? M ap rete branche pandan tout jounen an pou m konnen repons la. Pou m jwenn repons la. M ap swiv avèk lòt avoka imigrasyon nou yo tou, e lòt nèg ki pi fon yo pase m yo, pou n wè èske nou kab kwaze ak repons la. Men yo jwenn yon akò sou dosye fwontyè la, dosye imigrasyon an, avèk dosye sa a ki se dosye ede e èd pou yo kapab ede Ikrèn nan lagè li genyen kont Lawousi avèk gè Izrayèl kont Hamas. Sa al an pti pe ban nou dout lè n konnen demand repibliken yo, men nou rete konfyan. Youn nan bagay, youn nan sansasyon mwen genyen, mwen gon sansasyon Joe Biden p ap livre pwogram sa. Kèlkeswa jan sa ye, l ap kenbe l jouskobou, kèlkeswa jan sa rive, mwen gon sansasyon ke Biden l ap kontinye kenbe pwogram sa, l ap jwe politik sa jiskaske l pran lòt manda. Men, se yon bagay ki cho. Ou imajine w batay sa al cho nan men Joe Biden, sèl li k konn kòman l ap fè. Gen yon konsansis remakab nan sal la. Te genyen yon konsansis remakab nan sal la. Te genyen kisa? Yon konsansis remakab nan sal la. Prèske tout moun ki te prezan yo, Demokrat, Repibliken, Chanm Sena, yo pale de enpòtans pou yo ede Ikrèn. Se sa Schumer li menm li deklare. Sa vle di, yo tout dakò. Èske timoun dakò? Wi. Granmoun dakò? Ey, tout moun dakò. Repibliken dakò, Demokrat dakò pou ke yo voye kòb bay Ikrèn. Sa vle di, pou yo apwouve e ka amen kantite bilyon nan, 64 bilyon nan, epi, ban m wè chif la, 61.4, 61.4 at milya la pou ke yo kab ede Ikrèn. Ok? Donk, te gen yon akò, gen yon lapè, bagay la te kòmanse cho, li fini frèt, sa k diskite a, y ap di l pita. Tout moun nan sal la te dakò sou sa. E elle est cassée et le président Biden a dit que e tout moun nan sal la, yo te egalman, yo te egalman fè wè ke yo dwe fè kèk choz pou fwontyè la. Tout le monde dans la salle a également dit que nous devions faire quelque chose pour la frontière. Enben, Tout moun di, Biden di l tou, yo tout di l, yo dwe fè yon bagay pou fwontyè la. Men, analiz la senp. Kisa k gen nan fwontyè la? Twòp moun k ap rantre ilegal. Fè yon bagay pou fwontyè la, anpeche moun yo rantre de manyè ilegal. Sa k gen se ke, il y a un problème là. Le problème c'est que se moun k ap rantre ilegal yo k pwoblèm nan, se pa moun ak CBP One yo. Men mesye yo, yo pa prese Joe Biden pou l chèche yon jan pou l kanpe moun k ap rantre de manyè ilegal yo, men yo prese l pou yo kanpe CBP One, k ap ankò agrave sitiyasyon an. Joe Biden kòm prezidan konnen kanpe CBP One pa la solisyon. Paske CBP One li menm li bay yon ti kantite moun mini zwit rantre legalman. Men gran pwoblèm nan, li sòti nan dosye moun k ap rantre de manyè ilegal yo. Biden ap eseye gade kòman li menm li kab fè pou l fè ke plis moun k ap rantre yo, moun yo rantre de manyè legal nan peyi a. Se sa Biden ap gade. Li pa vle kanpe pwogram ni an pou granmesi epi yon bagay ki p ap pote okenn rezilta a fwontyè la. Paske kanpe pwogram Biden nan, to be honest to you, l ap bay plis moun ilegal ke kesyon moun ki legal. Donk, mwen swete ke tout moun konprann sa. Donk, se pa kanpe pwogram nan solisyon an. Solisyon an li menm, se anpeche moun yo vini legal. Pa gen pèsonn ki ta dakò pou moun yo vini de manyè ilegal. Donk, li pa bon. Medam e mesye, ann gade yon ti koudèy ansanm, sa kantite moun ki genyen ilegal nan peyi Lèzetazini, daprè Pew Research ki fè rechèch sa. Donk li rive jiska 2021, li apèn pibliye byen sur avan yè. Donk li jiska 2021, men son bagay grav. Kantite imigran, pa bliye m te di w n ap ret nan domèn imigrasyon, nou p ap fon pa. Politik pou depòte imigran nan peyi Etazini, se yon politik ki p ap mache. Paske enpak yo ap twò grav pou peyi a. Are you there with me? L ap gen twòp enpak pou peyi an, si tout fwa yo ta di, donk tout imigran ilegal, n ap kanpe yo. Ann gade ansanm, m gen konpitè m devan m la a, n ap gade ansanm pou n kapab wè. Popilasyon imigre klandesten Ozetazini, li atenn 10,5 milyon an 2021. 10,5 milyon. Yon ogmantasyon modès pa rapò a 2023, men prèske idantik a 2021. 10,5 milyon. Prèske la totalite de la popilasyon ayisyèn. Nonb imigran ilegal k ap viv Ozetazini nan lane 2021, li te enferyè a 12 milyon. Li te yon ti jan apeprè menm nonb lan 2004. Donk, 10,5 milyon. Nouvèl estimasyon yo pa reflete chanjman sivni depi arestasyon e depi ke les arrestations et les expulsions des migrants le long de la frontière américaine Mexico. Donk, 10,5 milyon moun ki pa gen papye k ap viv Ozetazini. Men, sa k enpòtan an, se sa moun sa yo, yo reprezante, donk, nan mendèv amerikèn nan. Peyi nesans ki plis kouran, peyi nesans le pli kouran, ki gen plis, peyi ki gen plis imigran ilegal la, se pandan popilasyon imigran ilegal la, yo sòti Meksik, ki sòti nan 900 mil, 900 mil pou l te rive nan 4,1 milyon. 900 mil moun ki sòti Meksik, prèske yon milyon. Ou konn Meksik tou prè a. E yo tonbe nan 4,1 milyon moun ki ilegal Ozetazini. Ki reogmante ankò, byen si, nan peryòd 2022 pou rive 2023. Nonb imigran ilegal yo sòti prèske tout lòt rejyon nan Amerik Santral, Karayib, Amerik di Sid, Lazi, Lewòp, Lafrik sibsaharyèn yo ogmante. Pami eta ameriken yo, sèl Florid e Washington, yo wè popilasyon imigran an klandesten an li ogmante. Nan lòt zòn yo li fon ti desann. 4,6 dè travayè amerikèn an 2021 se te imigran. 4,6 travayè ameriken yo se te dè imigran ilego. 4,6 reprezante anpil. 4,6. Sa vle di sou chak 100 moun k ap travay, minimòm gen yon 4,6 moun, prèske 5 moun ki pa gen papye ladan yo k ap travay. E yo konnen yo, Leta konnen y ap travay, men yo pa ba yo papye. Moun sa yo, yo reprezante yon maj ki vrèman majè pou ekonomi amerikèn nan. Ta mete moun sa yo deyò, se t ap vrèman yon katastwòf pou ekonomi an. Popilasyon amerikèn ne aletranje reprezante 14 pousan, popilasyon 14 pousan de popilasyon an nan lane 2021. Donk, chif lan, li te trè lejèman siperyè a 5 dènye ane yo, 4 ki te 14,8. An 2021, 10,5 milyon imigran ilegal nan peyi a reprezante anviwon 3 pousan popilasyon total Dèzetazini. 3 pousan popilasyon total Dèzetazini ilegal. Guys, nan yon peyi, donk 15 milyon moun y ap travay. 15 milyon an, 15 milyon y ap travay. Se pa di 15 milyon ki p ap travay. Se pa di 10 milyon ki p ap travay. Men e 10 milyon moun k ap travay nan peyi a. 10 milyon moun k ap pote lajan mete nan ekonomi peyi a. 10 milyon moun k ap fè peyi a vin pi rich. Alò, ta gen yon politik pou depòte 10 milyon moun, Se ekonomi Etazini k ap tonbe nan dlo. E sa k pi bèl la, sè ke majorite ladan yo, yo konsantre yo nan de rejyon trè patikilye, tankou la Florid. Tankou Florid. Sa vle di, pa gen imigran ilegal nan eta sa yo, fè eta a li tonbe konsiderableman. Ann gade kote imigran ilegal sa yo, yo menm yo plis sòti. Fòk mwen di w ke nan top peyi ki gen imigran ilegal yo, non Ayiti pa site ladan yo. Yo site kòm Meksik. Yo site Meksik. Meksik nan kantite imigran ilegal, li reprezante anviwon 39 pousan imigran ilegal yo, se nan peyi Meksik ke yo sòti. E nan rès mond lan, nou jwenn plizyè lòt peyi tankou Salvadò, 800 moun, End, 700, 800 mil. E n gen End, 725 mil, Gwatemala, 700 mil, Ondiras, 525 mil. End, Gwatemala, Ondiras, yo tout, yo trè koni paske e pou kantite moun yo genyen ki rantre nan peyi a. Triangle du Nord, 3 peyi Amerik Santral, Salvadò, Ondiras, Gwatemala, yo reprezante ansanm 2 milyon imigran ilegal Ozetazini. 3 peyi sa yo, yo 3, yo gen plis ke 2 milyon imigran ilegal ki rantre Ozetazini. Lòt peyi nan orijin Venezyela, e 190 mil moun, se pa trè bokou, men w wè jiska mentnan, Ayiti, yo poko janm mete Ayiti nan lis lan, paske nou pa vrèman fè peyi, nou pa vrèman fè pati de moun e ki gen twòp moun nan peyi a. Men si n pran egzanp La Florid, La Florid gen plis ke 80 mil moun ki ilegal ladan l. Plis ke 80 mil. Plis ke 80 mil. Sa vle di moun yo, yo epapiye nan seri de eta. Washington gen plis ke 60 mil. California gen plis ke, mwens ke 150 mil. E n gen Nevada ki genyen mwens ke 25 mil moun. Donk, 2 eta ki gen plis yo, se La Florid e Washington ki gen plis moun k ap viv de manyè ilegal. Sa vle di, nan peyi sa yo, ou pa kapab fè anyen e ke legalize imigran pou kapab kontinye fè ekonomi peyi a li menm li ogmante. Donk, m te vle wè sa ansanm avèk nou, ti rechèch sa, paske nou pale imigrasyon e sa li gen pou l wè anpil, anpil, anpil avèk travay n ap fè a e ki montre n ke, alò, chas o sòsyè ki genyen kont imigran pou moun pa rantre nan peyi Etazini an, se yon bagay k ap vrèman gen yon enpak negatif. Se nou k fè Etazini sa Etazini a, se imigran. Etazini te pran nesans kòm peyi imigran, l ap kontinye yon peyi imigran. Menm jan, donk, amen, Martin Luther King Junior, li te di l, se yon peyi kote ke tout moun dwe jwenn opòtinite yo. Rèv la se pou tout moun sanble, pou ke tout moun kapab kontinye viv e trankilman nan peyi a. Gwo enfòmasyon ki ap mete tout moun sou sispan, se pa sèlman mwen menm, se pa sèlman ou menm, pa sèlman les Haïtiens, les étrangers également, se dosye sa a nèg yo di yo jwenn yon akò nan palè a, nan Mezon Blanch, men nou bezwen konn sa akò a ye. But, Joe Biden jwenn yon akò. E tou lè 2 nèg yo dakò, n ap fè l konsa. E sa sa vle di yon akò? Yon akò vle di, yo diskite, epi yo di, men pa gen pwoblèm non prezidan, n ap fè l konsa. Medam e mesye, nou espere akò sa a, li nan avantaj mwen kòm imigran. Paske mwen menm lè m ap pale, m wè tèt mwen. M pa wè tèt mwen paske m pa ilegal. M pa yon moun ilegal. Men, tout grenn Ayisyen ki ilegal atravè lemond, yo son frè. E piske yo son frè, si bagay la mal pou yo, se tankou yo mal pou nou tou. Lè yon frè w mouri, se ou menm ki tou ki pran kou. Jan Ayiti ye la a, nou vle chanjman, n ap goumen pou chanjman an, nou poko jwenn li, an atandan, yon moun ki deyò poko ka vini nan peyi a. N ap priye Bondye pou Biden tande larezon, de manyè ke pou misye li menm, li kite ti pwogram nou an la pou nou. Men, rete aprèmidi a, ret branche, paske gen plis detay k ap vini. Rete aprèmidi an pou nou konnen kisa k tonbe a, egzakteman kisa l di sa k tonbe a. Yo jwenn yon akò, yo tout dakò, fòk yo kab ede fwontyè la, yo tout dakò, fòk yo ede Ikrèn, enben, yo gen pou pibliye yon bagay sou pe, mwen menm, m ap tann li, epi pou m kab pote detay pou ou. Si w apèn vini, kite yon like anba videyo an, pataje l tout kote, silvouplè, si w wè m merite yon like, ban m like la. Si gon bagay m manke fè, ou ka toujou bay like la, di m sa m manke fè an. Ok? Donk m remèsye donk ekip Hakuna Matata, se yo menm ki makiye m pou ke m kapab vini e prezante enfòmasyon sa a pou ou maten an. E m trè santi bon. Donk se toujou yo menm ki mete m santi bon. E m di mwen menm m pa pral dèyè kamera san m pa santi bon. Donk yo mete m santi bon pou m kab pote enfòmasyon yo pou ou maten. Si yon jou ou ta vin wè m blaze, e pale avè yo. E pale avè yo. Ou konprann? Donk sa e paske se djòb pa yo pou yo mete m clean e pou m kab pote enfòmasyon pou tout ekip mwen an. Pa bliye m renmen n anpil guys. E m salye tout manm ekip lan, tout moun k ap pataje videyo yo tout kote, moun k ap lage like, sa m konnen ak sa m pa konnen, sa m konnen yo plis ke sa ke m konnen yo. Merci beaucoup, m trè rekonesan. Lè m pase anba paj ou, m wè w lage videyo an, sa fè m plezi. Lè m pase anba chanèl YouTube, m wè nou lage link lan anba lòt chanèl YouTube. Donk sa fè m plezi, sa fè ke mwen wè nou ap ankouraje travay la. M renmen n anpil. A pita tout moun. Babay. Pandan w ap gade videyo a, gade adwat, w ap wè yon bouton ki an nwa, ki make Suscribirme. Sa se espanyòl. Si l te an anglè, l t ap make subscribe. Si l an fransè, l ap make s'abonner. Klike sou bouton sa. Lè w fin klike sou li, w ap wè l gen yon ti klòch bò kote l. Klike sou ti klòch la tou. Sou ti klòch la, w ap wè lè w abòne, otomatikman l pase sou premyè opsyon an. W ap wè flèch la sou dezyèm opsyon an. Retire flèch la sou dezyèm opsyon an, mete l sou premyè opsyon an ki se tout. Sa vle di, chak fwa m monte yon videyo, w ap jwenn notifikasyon an. Epi pa bliye, lage yon like anba videyo sa a.